Verite ke Reginald Boulos ap pale. Tande wi. Men sekrè ki gen an Ayiti a. Men sa nèg sa ap fè peyi Dayiti. Tande. Kòb nou ansanm epi nap pran peyi a. Men nap pral nap chase yo epi nap fè Ayiti vin klè menm jan a Sendomeng. Nap elimine pi fò moun nwa yo epi nou pral fè ti rès ki rete a kouple avèk dè milat epi pou n vin gon on peyi atè klè menm jan avèk Sendomeng. Bann moun sal sa yo. Se pou n chase yo, se pou n fout detwi yo. Ok. Pou sa nou pè? Nou pa gen pou nou pè oken ti malpwòpte ki gen pou nou fè nou pè pou n kouri pou n kite peyi a. Dayè tout richès peyi a se nan men nou ke l ye. Tande byen. Se nou k gen bank, se nou k gen lopital, se nou k fè komès, se nou ki gen tout sa peyi an gen pou genyen kòm richès ladan l. Nou pa ka kite ti vagabon sal li yo vin pou l detwi nou. Se pou nou kanpe pou n defann tèt nou. Dayè, yo menm yo gen wòch, nou menm nou gen zam. E nou fò n pa pè pale avèk yo tou. Dayè, yo fè konnen ke nou pa gen dwa nan peyi an, se Desalin ki te goumen. M ap fè yo konnen ke Petyon te goumen tou e nou menm nou se desandan Petyon. Nou tyen aske pou lit lan kòmanse. Peyi sa n ap redwi l an sann. A wi! Tande byen. Dayè, tout richès nou fè nan peyi an, se aletranje nou voye sere yo.